Alo, bonswa, bonjou, mwen salye nou, byen si, nan non Senyè Jezi Kris. Mwen kontan, mwen ansanm avè nou, nou sou Daily Blessing TV, ou sou televizyon pa w la, ou konnen ke nou la pou nou pote enfòmasyon pou ou, pou nou montre w ke jaden an, li la, li kòman bagay yo ap evolye. Mezanmi, de jodi a, se yon pye piman, e pye piman mwen pote pou ou, pou montre w ke nou genyen anpil bagay ou kapab fè nan jaden ki dèyè lakay ou. Tè ou genyen dèyè lakay ou a, ou ka fè l travay pou ou, e l ap ba w bagay òganik. Epi se konsa w ap manje bon bagay. Ebyen, se konsa w ap gade, se nou genyen pye piman la, gade, sa se piman ke nou menm fè isi a. Se piman nou fè isi a. Ok? Jan w ap gade l la, se konsa tout piman sa yo wè keyi la, se nan jaden an yo sòti. Ok? Se nan jaden an yo sòti. Nou keyi piman, ou pa gen anyen ou p ap ka fè, ou pa ka fè nan jaden an. Kòm ou kapab wè, epi piman, ti piman yo sòti tou piti. Ou wè sa? Yon sèl ti pye piman, ebyen, li sòti, li ka ba w plizyè piman. Se trè enpòtan e nou ta renmen ke ou menm eseye fè bagay sa yo nan jaden lakay ou, ou menm, olye pou al achte yo nan Publix, oubyen nan Walmart, oubyen lòt shop yo, ebyen, supermarket yo, nou te ka di, ou kapab fè yo nan tè lakay ou. Ayiti menm, nou konnen ke yo di, tè Ayiti se yon tè ki agrikòl, ki ka fè tout bagay. Ebyen, bon, nou kwè ke ou ka fè tout bagay. Sa se ti tomat, ou kapab wè sa. Nou genyen, e se nan pati vejetal jaden an. Sa ka fèt, se kounye a la, sa se pwawo, ok, ou wè pwawo, nou plante pwawo, ebyen, se konsa bagay la ye, nou genyen, se tanzantan n ap montre w yon bagay, nou p ap montre w tout sekrè jaden an non, se tanzantan n ap montre w kisa ki genyen nan jaden an, si m ta leve kamera m la, w ap sipriz pou wè lòt bagay ki genyen, men se tanzantan m ap montre w yon ti pati, ebyen, ou menm pou w ka enterese fè jaden ou menm tou. Pa bliye, se benediksyon, se Bondye ki bay li, se konsa l ye. Ou ka wè, gen plizyè bagay la, se konsa bagay yo ye. E se konsa bagay yo ye, kòm ou ka wè sa, se yon lòt kote mwen gentan ye la, m ap montre w. Sa se pepinyè lalo k ap fèt la. Se konsa ou plante lalo a, ou fè pepinyè, ebyen, ou pral gade nan mwa k ap vini yo, si Bondye vle, w ap wè lalo k ap fèt. Konprann? Se konsa bagay la ye, nou tou gen dlo, nou pa. M te kapab di w se yon veritab, wè, ti lalo sa ki kòmanse ap leve, wè, men kò wè. Wè, sa yo te la avan. Epi, sa se yon pye epina. Se konsa, gen anpil bagay ke ou ka gade, nou tou gen dlo nou bò kote l, nou rekipere dlo nan jaden an, pou jaden an, nou te ka di nou rekipere dlo lapli, se sa m te vle di. Se konsa, w ap gade bagay yo fèt, epi, talè w tande m rele w, m di w vin gade jaden an, tout sa w wè la yo, se lalo ki pral peple nan jaden an. Mezanmi, mwen p ap ba nou tout sekrè, m ap sèlman kite nou wè yon ti kras, ebyen, nan yon lòt okazyon, m a pote plis bagay pou nou nan jaden an. Mèsi paske w t ap gade, ebyen, renmen l, pataje l, e fè kòmantè, ebyen, nou pral gen yon konpetisyon jaden, ou menm ki gade videyo sa, ou pral pase l, voye l nan jaden pa w, amen, voye l bay zanmi w, oubyen voye jaden pa w la ban nou, a tout moun ki gen jaden, ebyen pou nou gade Ki jaden ki pli bèl? Ebyen, moun k ap gade yo, nou te ka di, telespektatè yo, ki pral gade, telespektatris, ah, ton bagay, depi m di telespektatè, pa byen di telespektatris, lang mwen deja lou deja, fè respè non. So, yo menm, se yo menm ki pral bay pwen, ki pral di ki jaden ki pi bèl, epi n ap bay prim. Se konsa, Daily Blessing TV li menm ap avanse. Ebyen, mezanmi, nou kontan nou te ansanm avè w. E pa bliye, jodi a, se piman, nou trap moutre w kòman nou fè piman nan jaden nou. Ebyen, mezanmi, pase yon bon moman. Fè Bondye konfyans, pa bliye tout sa yo ki fèt la, se Bondye ki fè yo. Mèsi anpil paske w te avè nou sou Daily Blessing TV. Bye bye, à la prochaine. DBTV, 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 Daily Blessings TV.